Génial! Le groupe de rock Production vous annonce l'arrivée du trophée non La riche en Haïti. Oui, la riche en Haïti. M di w ban m telefòn nan. M pa konn sa E sa w ap ekri la? Kiyès w ap ekri la? Ou pa bezwen konnen. Kòm m pa bezwen konnen, sa k achte telefòn nan? Poukò sa w di m la? Mwen pa achte telefòn ba ou. Kòman m ap peye w la? M pa gen telefòn Ou konn sa m ap fè ladan l? M pa gen nan men m w ap ekri la kiyès w ap ekri? M p ap ekri ladan l non. Ou p ap ekri? Ou pa gen Oui, la vie jeune en Haïti, un feuilleton accompagné dans le but de retracer la réalité. Depi nou wè nou nan pwogram anba a, yo di, ou wè, li kòman li vle lage, ba se lage li. Mwen se konsa m toujou fè mesye. Depi gen cho, m tou. Ou wè ti pitit sa? Bon, se sa w vle avè m. E m ap toujou wè m lèd la konsa kè m lèd tou. Poko! Kòman poko? Un feuilleton axé sur l'éducation dans le but de retracer la réalité de nos jeunes haïtiens. Vin abòne nou. Ou sipoze fè sa m vle ansanm avè l. Ou sipoze fè ak nenpòt moun. Ou konn sa m t ap fè sou li? M pa bezwen konn sa w t ap fè. E m ap toujou wè m lèd la e konsa kè m lèd tou. Dayè mwen konnen, ou pran m pou Pè Nowèl, se kado m ap bay. E m ap ba w kado, e m ap ba w kado. Ou pa ban m telefòn nan. Ou vle m ba w kado? Èske w vle m ba w kado? Mwen se konsa m toujou fè mesye. Depi gen cho, m tou. Ou wè ti pitit sa, m pa konnen nan pwogram. Kisa? M pa konnen nan pwogram. Lè pou m lage li. Kòman, kòman? Ou vle m ba w kado? M pa konnen. Yo, yo, gade yon kalòt ankò. Oh. Kalòt kout pye se pa de bòn aksyon. Si w pa konnen, yo rele m kominikasyon. Pouki w pa pran ti chèz ba w pou chita, pou pale avè l, ak sak jès? Montre l byen, montre l mal, kominike l ak sajès, ay ak sak jès. Montre ou menm, ou plen lanmou, ou plen karès ak tandrès. Mesye, an gran F m ap prezante m devan w pou m montre w ke m fidèl. Poukisa w pa t gade sou kalite l? Ou jis chwazi ofri l kè w paske w wè l bèl? Ou pa t menm konnen l, li te chaje lòt nèg ki t ap jete dlo nan lakou l. Ou menm ou mete l ofisyèl, epi kounye a w vle vole men lanmou pa ofri w zèl. Mwen nan pòt la m ap frape. M ap di onè. Nou menm n ap reponn respè. Mwen se youn nan pitit lanmou ki gen plis karaktè. Se sa k fè ou si nou menm respè. Mwen p ap dakò kote m ye pou w ap tire kalòt kout pye. Paske kote m ye fòk gen lapè. Mwen se youn nan enpòtan nan live la. Se sa k fè nan lanmou, mwen se prensipal aktè. M se mesye sansibilite. M pran nesans nan menm matris avèk lafidelite. M vin isit pou m jwe yon wòl d'accélérateur de tranquillité. Jis pou m moutre w gen kèk bagay de zanmi fò w pa imite. Pou dinite w jèn fi ou dwe lite. Se vre ke m konnen w resevwa de patansyèl ke w pa merite. Men fò w konnen tou lè w blese l fò w ba l verite. M konprann ou jenòm, men sou ou gen twòp otorite. M vle raple w ke lanmou se pa gwo ponyèt, se pa otorite, men de preferans se imilite. E konsa w ap wè love la bèl e l ap san limite. Vin abòne nou, like paj la, pataje l pou ka fè lòt moun vin riye dan yo sou Pola Cristobal. Vin gade ti jèn k ap konfonn galantri ak poligami, sans oublier l'homme à bon cœur, pour ne pas dire papa bon cœur, ki pral rivalize Orgy, un étudiant, l'un des condisciples des plaques envahies. Oui, envahi, c'est le prince charmant Dodoka. Le nouveau né est là, Sigoué, l'ami de mademoiselle Fidélité, pour ne pas dire la fille des Castro Didine, l'une des camarades de Fabi, la femme qui embelle le cœur du grand batman Monster Star. C'est le concurrent des Brice, avec la participation spéciale de Keila, Conclusion, Racing, Rose, Naika. La vie ti jeune en Haïti, un feuilleton écrit par Black Envahi, de son vrai nom Charles Marc Stanley. À bientôt. M te vle wè yon souri si jodi a w ale. Ou gen tout rezon pou fè m soufri, pou mwen ou te bon. Se mwen k ta fè jalou sòt mwen konsa cheri ou ale ou kite yon sikatris.